zam sa yo, m pa konnen, men lesansyèl se ke selon tout enfòmasyon m genyen nan zòn nan, nèg yo te gen gwo zam nan men yo. Alò. Men moun sa yo, kote yo soti? Se moun Kafou oubyen se de moun k ap. Ede. Ede pa moun Kafou, ede pa jèn gason ki gen foli bandi, ok, ki debake nan zòn nan, nèg sa yo fè sa yo pa, se sa yo bliye yo pa fè. Yo teworize moun yo nan 87, yo teworize moun yo nan 85, anwo 79, yo fè anwo pa moute, anba pa desann, kote moun oblije kounya la, ebyen oblije ap kite zòn lakay yo pou vini al viv anba Kafou. Nan nèg ki nan komisarya Kafou mande ranfò. Goumen pete apremidi a nan Kafou Fèy. Nou konnen lè n pale de Kafou Fèy de kisa n pale. Nou konnen Kafou Fèy li menm s on kote ki konn toujou gen masak. E nou sonje masak sou Tije, kisa k te pase Kafou Fèy? Ebyen apremidi a nan yon gwo operasyon lapolis mennen nan Kafou Fèy, yo arive mete men kòd nan ponyèt 20 jèn gason ki byen zame anndan peyi a, ki gen de seri gwo gale, nou t ap tande Ezayi Seza ki di nèg sa yo gen de seri gwo zam malfwa yo gen nan men yo, ou pa konnen kote yo ranmase yo, kote yo jwenn yo. Ebyen finalman, Ezayi Seza li menm li konfime nèg sa yo se foli bandi yo genyen. Ebyen, nèg yo yo menm yo tèlman ta pral kreye baz la, se apèn yo ta pral kreye baz la, ebyen, finalman, lapolis yo demantle nèg sa yo nan Kafou Fèy. Nan moman ke n ap pale a, popilasyon Kafou Fèy la, ebyen, yo pran lari ak manchèt nan men yo pou yo ba yo 20 jèn gason sa yo, pou yo touye yo. Ebyen, fò m raple w pou m di w, Léon Charles li menm, li fè gwo dispozisyon e l fè gwo chanjman nan tèt lapolis la nan 2 semèn edmi sa, Léon Charles li menm li gen nan tèt DG polis la, ebyen anpil bandi somèy yo koupe plat. Dosye bandi sa, nou pa konnen kilè y ap fini. E menm si w te wè yon bandi, li ta pran yon leson, li ta wè yo pran youn jodi a, li ta di a si m te konn kenbe zam, ban m remèt li oubyen ban m fon poze m pa kenbe l, ebyen yo toujou rete nan dosye kidnapin nan. Ebyen lapolis la li menm li pa chome nan moman n ap pale a, lapolis la li kontinye ap fè travay li, li kontinye ap arete jèn gason, ebyen nan yon match 400 mawozo li menm li t ap jwe ak lapolis, ebyen lapolis la te rive bat 400 mawozo 3 bi a 1, ebyen sa potko anyen, ebyen lapolis la li menm li te mande, oubyen m pa konnen si se 400 mawozo ki te ekri lapolis la pou yon dezyèm match, match retou a, ebyen nan match retou a, lapolis toujou li bat bandi 400 mawozo yo, 2 bi a 0, sa vle di 2 bi a 0 a 2 mouri, e lè l te fè, lè l te bat li 3 a 0 a, ebyen te gen 3 bandi ki te jwenn arestasyon nan baz 400 mawozo, ebyen nan match sa a yo t ap jwe a. Ebyen nou p ap kenbe w nan enfòmasyon yo, nou pral envite w tande Esaïe César, animatè de la radio Télé Éclair, e byen presizeman nan emisyon Maten Deba. Nou konnen emisyon Maten Deba sa a se yon emisyon peyi a, tout moun branche l, de 10 è a 1 è de lapremidi, ki toujou anime pa animatè vedèt sa a, se Louko Dezi, Esaïe César epi José Lexidor plis Pierre Martin Tatou. Men nou p ap kenbe w, ann al tande Esaïe pou plis detay. Ebyen, voye blende ba yo pou yo kapab repouse nèg yo. E, nan moman n ap pale avè w la la, e ta genyen, selon enfòmasyon yo, ta gen 4 nèg ki tonbe. Oke, ta gen 4 nèg ki tonbe. Nan nèg yo? Nan nèg yo. Men non, koulye a la, e gen ladan yo ki te ap mande sekou. Alò, kiyès ki stope yo? Lapolis, lapolis. Ok. Lapolis Kafou mete avèk udmo, CIMO, udmo, BOID. Alò gen yon ajan BOID ki pran yon bal nan bouch, selon enfòmasyon m genyen. Li lopital. Gon lòt, wi, li lopital. Gon lòt ajan, gon lòt polisye nan komisarya Kafou ki ta pran yon bal bò kwis. Kidonk, nèg yo genyen, men bò kote pa yo, m p ap ba w manti, nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon sivil la. Wi, m aprann sa, popilasyon sivil la mobilize la. Popilasyon an mobilize ak manchèt, manchèt pikwa pou mache pran nèg yo. Ou moute nan mòn, w ap pran bal. Paske genyen de polisye an sivil k ap mache pran nèg yo paske moun Kafou gon pratik yo pa mele avèk bandi. Menm jan w wè yo te dechouke makout la, enben se sa k pase la nan moman n ap pale avè w la la. Sa vle di ke pa gen dòmi nan, pa gen dòmi aswè a la a. Se sa k genyen kòm enfòmasyon la a. Enfòmasyon an se ke polisye mete avèk moun ki anndan popilasyon an. Wi, popilasyon sivil la. Popilasyon sivil la, yo akonpaye lapolis pou kapab mete lòd nan dezòd paske popilasyon an bezwen viv. Jodi a la, ou imajine w Ismaël Valestin, tout lekòl fèmen nan 87. Tout lekòl fèmen depi nan 79, 87. Alò, 79, lè n di 79, chapantye, lè w monte pou al chapantye, sa vle di ke ou vin, li vin mete w jis nan 93, li vin mete w jis nan Bwochèt. Sa vle di ke si yon gwoup gang ap fonksyone, M pap ba w manti Ismaël, afè bagay pou yon nèg e pa kanpe nan blokis anba Kafou, w ap tou ret nan blokis paske anwo a ap kanpe. Men nan kounya la, nesesite a se ke popilasyon an wè ke jodi a la yo pa ka kenbe sa k ap fèt la la. E se sa k fè, enben gen dispozisyon ki pran bò kot popilasyon an. M pa pale pou popilasyon an non, men se enfòmasyon m ap ba w la. E moun yo move kou kong, moun yo avèk manchèt la, m ap pale avè w la la, moun yo gen manchèt nan men yo la. Ok? E polisye an sivil tout kote ap veye kote yon nèg ap sòti avèk zam nan men oubyen yo sispèk ou la, w ap pran bal. Donk sa vle di ke. Alò, se popilasyon li menm, popilasyon sivil la, li leve kanpe, li akonpanye lapolis pou mete mesye yo deyò e si yo ka rive stope yo tou. Se sa menm. Sa vle di ke nan moman n ap pale avè w la la, sitiyasyon an e se sa l ye. Popilasyon an pa dakò sa k pase a la. Sa vle di ke afè w tande yon nèg ap di w wi, e yo, e se mechanste k ap fèt, yon seri de bagay. Popilasyon an pa mele avèk bandi. Non, se sa k fè m mande, gen anpil moun fò yo tenyen je yo. Paske m wè sa moun Kafou ap fè la, m pral louvri liy nan la, m ba yo fè yon ti pale. Paske fò yo rive mete mesye yo deyò. Si yo te fè l nan Savyen, si yo te fè l nan 400 Mawozo, se ki bò l ye li menm? 400 Mawozo la, se lè w prale, se lè w prale Gantye. Se zòn Gantye, wi. Fon Parizyen, ou pral sou Malpas. Donk, mesye sa yo, se la yo tabli kò, yo tabli tant yo. Men, gen anpil ladan yo ki abite Kwadèboukè, ki abite sou zòn Santo. Donk, kounye a la, popilasyon li menm, nan zòn Kafou, Ebyen, bon, ann di aswè a la, kòmsi moun tout zòn kote gen gwoup gang yo, kòmsi yo di, bon, oke, m ap swiv demach moun Kafou yo. Ou panse nou ka rive la 15 desanm, pa gen kenn gang anndan peyi a, wi? Non, non, pa gen danje, pa gen dòmi nan je la. Ou wè m ap pale avè w la la? Wi, m pale avèk plizyè moun Kafou ki di m sa la, e popilasyon nan lari la. Nan komin Kafou, aktyèlman la, nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon an, enben, sitou nan zòn Mawotyè 80, Mawotyè 79, 79, jiska Bwochèt, y ap bare anwo, bare anba. Sa vle di ke gen sènay k ap fèt la. Sènay, sa vle di depi w nèg ou pa dwat, yo te gen non te site nan bagay vòlè, vòlè frijidè, vòlè dèlko. Tankou mwen, m te pèdi yon dèlko la, yo te vòlè yon dèlko mwen. E depi ou nèg, yo site non w sèlman. Depi yo annik site non w sèlman nan yon bagay e ke gen prèv ke ou menm ou se yon vòlè, ou se yon zenglendo, ou se yon nèg kòmsi k ap pran afè moun, m p ap ba w manti, w ap pran kout manchèt. Donk sa vle di ke se kwa sitiyasyon an ye la, sa vle di ke la population est mobilisée, la question de droits de l'homme et pour parler de droits de l'homme, sa vle di dwa de lòm se nòmal paske depi gen abi, gen mechanste k ap fèt, fòk dwa de lòm entèveni. Men se pa te moun k ap fè moun mechanste, e pa moun k ap fè moun mechanste pou y ap reyaji sou sa non. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm mete dwa de lòm nan sou kote. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm sou kote paske popilasyon an ap eseye rezoud yon sitiyasyon ki pa dwe fèt anndan komin Kafou. E pou la kesyon de karavàn nan, karavàn nan nèg yo, yo pran kòm pretèks. Alò se sa wi, kòm pretèks. Yo pran pretèks sou baz ke 2 jèn gason ki te tonbe yo, e sou baz kòmsi nèg sa yo, enben, pa ta fè pati de bandi, yo ta akize mesye Karavàn yo kòm moun ki ta touye nèg yo. Men non, pa gen okenn, an nou di, ankèt ki mennen sou sa pou ta di vrèman se ta polisye ki ta tiye nèg yo. Men nan kounye a la, yo menm yo sèvi mesye bandi yo, yo sèvi avèk sa kòm pretèks pou kapab fè, pou kapab teworize moun 79, moun 81, moun 85, moun 83, moun 87. Antouka, lè yon bagay rive nan yon zòn, kòmsi ou pa la ou bay tèt ou jistis, kòmsi gen lapolis ki la, gen lajistis la ki la, se yo menm pou n al jwenn, oke? Se sa. Fò yo mete moun sa nan wòl yo. Se sa. Alò, vèy ki t ap fèt, youn nan jèn gason yo ki t ap fè, nan moman vèy la, mesye sa yo debake avèk gwo zam fann fwa, enben yo teworize popilasyon an, enben moun ki pa dakò avèk yo pran bal. E se sa k fè w pral vin jwenn 6 moun pran bal nan moman mesye yo te fè entèvansyon yo. Kidonk, nèg sa yo ki di yo se moun k ap defann 2 ti mesye ki tonbe bò kot kolèj Elie Blaise la sou baz ke yo ta akize mesye Karavàn e ladan yo, yo deklare ke tèt yon polisye k rele Gary, ki se yon polisye djanm nan komin Kafou, k ap fè yon travay anraje. Misye pa ay tele bay bandi a zanmi m, depi w di se bandi w ye, enben m p ap ba w manti, Gary sa a, enben Gary, enben li menm li entèveni, depi gen prèv ou se bandi, enben randevou kay bawon, randevou kay bawon, sa vle di ke Gary sa pa jwe. Sa vle di sa, li vle di sa l vle di a. Epi l vle di sa l vle di a, sa se sa k rive fè ke mesye yo mete tèt Gary a pri. Nèg yo mete tèt Gary a pri, nèg yo di fò yo touye Gary. Poukisa yon nèg oblije anvi touye yon polisye paske polisye a pa vle yon bandi? Polisye a fè travay li. Paske w se bandi. Ebyen e sa k fè ke jodi a la, anpil moun t ap kesyone sou lanmò ti mesye yo, men pa rapò avèk sa k pase la,